Mwen jou m mouri m ti tèt mwen, m santi m about a bay lekòl sa mwen. E m bay kite bay lekòl sa. Dat m pa bay lekòl, lekòl pa janm vin lakay mwen non. On egzo, on egzo men. Shit, m kole nan egzo a men, tann mwen. FDX mwens shit. An! Bon bay kot pa m. Kòm pa m filozòf, bay kot pa m, pa m ede m fin fè egzo a men. Egzo a tèlman rèd mesi kèt. M mouri m ti tèt mwen. M santi m about a bay lekòl sa men. Damn. Pa! Pa! E, on egzo m ap fè la m kole papa. On egzo m ap fè la m kole. M pa konn sa w ap ka ede m papa. Oh, sa w di la? Bon, e nan lise m fè kindergarten aka filo, si m ap kapab. Se vre papa? Di konsa. Depi w wè sa w fò. Bon, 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 m nan sa w kole a. Depi w fè kindergarten ou ata filo nan lise w fò papa. A wi, a wi, pitit mwen. A e jwèt sa, e jwèt pou mwen, e nèg fò. Mwen lè m te lekòl. E mwayèn 15, 16, 17 m toujou fè. Ah, ou te fò, ou te fò. Toujou premye nan klas yo. Eh, ave papa kole m kole, on egzo m kòmanse fè la m kole ladan. Ok, ok. On egzo m kòmanse fè m kole ladan. Ou pa pran bò kout papa w, monchè. Eh, a men, eh, m vle pou ede m pou dekole m ladan. Ok. M kòmanse fè egzo a, lè pou m tire X. Tann mwen. Ah, ban mwen, ban mwen. Kreten, ou pa pran bò kout papa w non. Misye pral kraze peyi a. Bon, moutre m sa k ap ba w pwoblèm nan. E, X, lè m tire X, m pa ka pou m fè rès la. Pwofesè a pa moutre w kòman pou tire X menm? Li te moutre m, m bliye. Kot X la ap ba w pwoblèm nan? E la papa, lè m tire X la. Lè m fin fè 0 egal a 3, kounye a lè m tire X, bay la. Ah, sa e fasil. Kote m tire l pou ou, nan dèyè oubyen nan tèt? Baba. Mwen kenbe sa nan men w. Tande, ayen monè, ou fè kòd. Ey, kòmandan! Money an manke wi. Ah, kòmandan vini, vini, kòmandan, vini, vini, vini. Kòmandan vini. Vini, kòmandan, vini. Kòman money an manke, vini, vini, oh. Ah, money an manke, kòmandan. Non, kòman pa manke? Non, kòman pa manke? Konbyen kontravans ou te ba nou? Ebyen, talè nou mande m resi tou. Konbyen kontravans ou te ba nou? 3 kontravans, sa k pase? Ok, 3 kontravans, a konbyen kòb ou te di ou t ap ba nou kontravans yo? Men nèg la vin fè m fè kalkil la. Jeneral, kontravans yo bay 1000 goud, nou fè rabè pou ou, nou ba w 150 dola. Ok, ou te di ou t ap ba m, m pa bezwen konnen bay rabè a paske ou te di ou t ap ba nou a 150 dola. Ok, si yon kontravans ou te fè a 150 dola, pou 3 kontravans ou te fè a x dola, n ap fè pwodui kwaze a, x est égal à 3 miltipliye pa 150 divize pa 1. 3 miltipliye pa 150 divize pa 1 est égal à 450. Konbyen kòb m te ba ou? M te ba w 500 dola. Lè w gen 500, ou retire 450 ladan l. Konbyen k rete? S'il y a des signes opposés, s'il y a des signes opposés, on fait la soustraction conserve le signe du plus grand nombre ou du plus grand valeur absolue. Ou gen 500, ou retire 450 ladan l, 50 dola e k rete. Kòman fè e 48 dola ou ban mwen? Sa vle di l manke 10 goud, kot 10 goud sa pase? Gen pwoblèm avèk sa? Sa vle di pou 10 goud nèg yo fè m fè tout 10 goud sa ou kenbe m la? Li manke 10 goud, m pa bezwen konn bagay sa a, kòmandan, li manke 10 goud. Manti n bay mesye. Non, nou pa bay manti, kòmandan, li manke 10 goud. Li manke 10 goud. Ou pa gen 10 goud non? Ban mwen fè kalkil la, m gade yon bagay manti, nèg pa bay manti. Ou wè li manke 10 goud. Ou menm e nan telefòn mwen pa nan telefòn nan. Men kòm tout telefòn nan nan menm lè si nou tou pran telefòn nan. Baba. Gade kaka, w ap jwenn pi devan tande, vagabon. Gade yon tenten men, nou fè fou men, nou pa konn moun non. Yo pran kouran. Gade tenten mesye. E lè a rive m bezwen ale menn. Li chita la. Jidlin! Jidlin! Ah fè vit non oh oh, fè vit non. Men, kounya medam yo pa ka soti san yo pa fè mekòp menm. Bay sa m rayi a, pa dat fanm fanm. Fini m fini pitit. Ah e ban n ale non Jidlin, ou fin fè mekòp ou an. Anmwey! Apa w sezi cheri? Jidlin, sa w fè nan figi w la Jidlin? Oh my God! Sa mekòp la Jidlin? Mezanmi! Kaka voye! Jidlin sa w fè nan figi w la? Al lave figi w fè la Jidlin, e grimas k ap fè grimas Jidlin. On makak ou fè nan figi w la Sa rele mekòp, sa rele nen pwenti, sa rele sousi kontre. Ah Jidlin al lave figi w. M ap tonbe dispozisyon sou kont ou wi Jidlin. Kisa w pa renmen? Di m kisa w pa renmen. Sa rele powèt. Ou pa bon, on makak ou fè nan figi w la Jidlin. Ou pa pale anba lè. Makak grimas. Men m pral pou kont Oh my God. M pral pou kont mwen makak. Pèp ayisyen nou pral kriye. Wi, sorry. Ou byen paspò? Oh oh. Aprè sa tou, ti grenn sa, m achte li nan 4Life. Wè l make men sou li? Wi. Ti grenn sa, li ede w bouste, kòman ta di a, muscle. Li ede w bouste muscle, li ede w physically. Ok. Aprè sa tou, Li ede w avèk pèfòmans ou. Ki pèfòmans? Pèfòmans seksyèl. M konnen ou pral nan misyon vre, men lachè fèb, ou pa janm konn sa k ka rive. An ka ke yon bagay ta rive. Ou jis, ou konprann? Bay cheri. Pèfòmans seksyèl. Oh, gade bon madanm mwen genyen mesye. Sa gen ankò? M panse m te gen lakay la, m pa gen. M ap bese mwatye la. Ou panse ou te gen lakay la? Lachè a fèb, cheri, lachè a fèb. Oh, Nancy, Nancy! Ah, m pa pral nan misyon ankò. Oh, shit! M ta, m ta, Ou tande yo di kisa? Ton fon vye. M tande yo di e M tande yo. Cheri, apa w vin la w pa salye m? M tande yo di. Cheri. M pa ka met mont. Cheri. Eh, ala bagay fè ti men m bèl. Ankò te di mawozo sa pa tap pede kay la cheri. Men cheri li nan kay la m pa ka imilye. M tande m pa wè w non. Ou se sa cheri? M pa wè w non. M tande yo di mont pa fè m bèl. Ebyen mete mawozo a deyò non. Mete mawozo a deyò kounya la non. Anvan m pa gentan fè 100 la atè a. Met mawozo a deyò. Ou mèt al fini wi cheri. Met mawozo a deyò kounya. Ou konnen lamou est avèg. M mèt al fini cheri. Wi ou konnen lamou est. Soti kounya non mafya. Soti kounya frè. Mawozo. M ale wi. Ma madanm mwen map trap misye fin deranje m. Dakò. Lamou est avèg bebe. Dakò lè m fini ma rele w. Mete w deyò la tchou, mete w deyò, mete w deyò frè. M ale.